Moun Dèlma 4 k ap koute n nan, èske n konn sitwayen sa a? Dayè, se yon nèg ki nan zòn nan ki te konn ap pile kafe. Tout moun ki nan zòn Dèlma 4 oubyen Dèlma 2 sou Òfelen konn mesye sa a. Misye rele Sentoma Cheristil. Misye pa avèg. Misye nòmal. Tout moun konn misye nan zòn nan, jisteman. E yo di se yon nèg prèske tèt li pa byen. Gen yon sitwayen ki vin kwaze a misye e ki di misye, monchè, ann al fè yon bagay pou mwen. Ann al rann mwen yon sèvis. Li ba misye 50 goud, oubyen li vin chache misye, l al mennen l. Li mennen l anwo a. Li ba misye yon baton, li di misye, lè w rive, men sa w ap fè, men sa w ap fè. Genlè moun ki pibliye Mackenson sou vin retire strès la, genlè se yon byen l fè. Paske gen moun ki pa t konn si mesye sa te la. N ap remèsye moun k ap pibliye jèn nan plede plede avili m sou Facebook yo. Yo fè yon byen jodi a. Gon mesye deyò a la ka yon baton nan men l. Non sèlman l kokobe epi yo avèg li. L avèg li kokobe. Jack al fon jan, misye nan kwen an la, l gon pantalon wouj sou li. Gerizon atè. Mete l kouche, mete l kouche. Mete l kouche, mete l kouche. Fè l kouche, fè l kouche tou long atè a. Fè l kouche atè a tou long. Geri. Jameson, pa bal soum non pou sak pase sou Facebook la poul pa pase ankò. Pou moun yo pa avili nèg la. Pa bal soum. Gerizon atè a. Gerizon atè a. Mèsi yo banm, mèsi yo banm de koka, banm de koka. Men kiyès ki te envite w nan bagay sa a? Bon, si w le number one. Ok. Number lakay mwen li rete. Ok. Ou ka konnen misye byen. Yeah. Le number one, sa l di w? Li di w nou pral legliz la oubyen? Non, pa. Ki eksplike w sa? Non, sa vle di, li pran m. Vin lakay mwen, avè m. Vwala. Bon, li pran m, li pa mennen m ale, li mennen m on lòt moun, m te bliye sa, li mennen m on lòt moun. Ok. Li mennen m ba on lòt moun. Lòt moun nan rive, moun achte manje ba mwen, m bwè, m bagay, m bwè manje. Ok. Kounye a li voye m, kounye a li ban m on baton bale, sa vle di, m fè mouvman, moun nan ban m 50 goud. Lè l ba w baton bale a, sa vle di ke w kokobe. Wi, li ban m baton an. M pa di m kokobe, lè li ban m bale a, sa vle di. Ou kenbe? M kenbe depi mouvman, m ap fè mouvman. Ok. Kounye a la, li ban m 50 goud, lè m vin pran machin. Lè m vini m pran bis, m vin lakay mwen. Ok, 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 ok. Ou konprann? Men, èske se rele pwofèt la te rele w oubyen se ou menm ki ta ale kanpe devan an, jan m ap gad nan videyo a? Kouman l fèt? Non, se pwofèt la, non, lè m antre, yo ban m chè m chita. Ou konprann? Lè yo ban m chè m chita, kounye a la, se yo menm y ap fè desizyon andedan. Kounye a yo rele m, kounye a m antre. Ok. Si w konprann, m antre kounye a la. Men ou antre a baton an? M antre a baton an. Kòmkwa, kòmsi ou pa ka mache, ou kokobe? Wi, m mache, m pa ka kokobe. Ok. Ou konprann, lè m mache kounye a la, ou konprann? Kounye a lè m mache, m kounye a di m lage m atè. M lage m atè kounye a, m kouche sou do. Kounye a lè m fin fè sa y ap fè a, kounye a m kouche, konprann? M ba, m fin, m di, m ba, m di, m ba, m di m wè, m wè, konprann? Sa vle di, se avèg ou te avèg? Ou konprann, ou konprann? M pa te avèg, ou konprann? Bon, wè, bon. Yo te di ke Wè, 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 pwofèt la bay manti. Li di m konsa, m gen yon timoun. Bon, li gen yon timoun, fò w tande sa, li te di yon timoun te, swa l te peyi etranje. Fò w tande sa? Li di fò w te peyi etranje. M pa konn si pitit misye ap swiv mwen. Mesye Boko, m pa konn si pitit misye ap swiv mwen la. Petèt li k ap swiv mwen dirèk. Si pitit li ap swiv mwen dirèk, apre sa w gen bagay pou di avè m wi. A yo pa piyay. Gen pawòl pou rakonte m aprè. Fò l di yon koze avè m. Hein Jack? Hein mesye nou pa dakò? Apre sa fò l di m yon pawòl. Yeah, apre fò l di m yon bagay. Nan sèl misye m ap fè 3 bagay wi, nan sèl li wi. M ap fè l ni pale, ni wè, ni mache. Amen. Lè pwofèt la di sa, m pa di manti. Pa m pa di, m pa, mwen se manti pa mwen, pa m di gon sèl pitit li mouri. Si mechan fache, y a pran padon. Jezi di nonm nan pran lakou. Leve yo mache. Pastè, mande misye si l ka leve. Si l ka leve, di l leve. Si misye so si l ka leve, di l leve. Di misye si so si l ka leve, leve. Depi so si l ka leve, leve. Oh. Fè misye tounen, fè misye tounen. Di misye tounen, di misye tounen. Di misye tounen. Omwen! Papa! Woy! Koutalo! Ou wè? Poko, bese poko, poko. Bese poko. Bese poko. M ap poze misye de kesyon, men de bagay ki fèt. Yo te di, pitit la di misye pa pale, depi jou a misye pa pale. Pa sa yo di Jack? Yo di pitit la di misye pa pale, epi l pa wè. M ap poze l de kesyon. Nan tou de kesyon m ak avèk. Fè silans! Fè silans! Fè silans! Fè silans! M ap poze l de kesyon. Reponn, si l reponn mwen tou de, m p ap fè anyen ankò. M ap wè si tou de mirak sa fèt. Ki koulè rad ki sou mwen an? Rad pa m nan, rad pa m nan. Rad la blan. Bon, ban m bay vag. Mesye! Bondye ka fè, Bondye ka fè. Bondye ka fè, Bondye ka fè, Bondye ka fè. Bay vag. Bondye ka fè, Bondye ka fè, Bondye ka fè. Kot moun k ap tann yon mirak pa l la? Bondye ka fè, Bondye ka fè, Bondye ka fè. Kot moun? Ban m mande misye la. Bondye ka fè. Ban m mande lòt bagay. Talè, talè, mesye, talè. Talè, mesye. Ban m mande lòt bagay. Ki koulè rad ki sou ou a? Chemiz nwa la. On chemiz? Nwa flè. On chemiz nwa flè? Yes, anmwe, papa Bondye. E sa yo di la, yo pa konprann mwen. Hey! Men lè l fin fè tout bagay yo, kòmkwa li geri w, epi menm w ap mache. W ap mache, ou konprann? Ou te antre pou fè kòmsi se avèg ou avèg. Wi, ou konprann? Ok. Ou konprann? Men se nèg yo ki te mande w pou fè l konsa. Mwen, mwen fè l konsa. Ok. Se pa mwen m te fè l. Ou konprann? Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Lè yo fin fè sa, kounye a yo, kounye a y ale, yo kite m. Ok, ok. Kounye a yo kite m, kounye a yo ban m 50 goud. Kounye a la m pran machin, m pran bis, m al lakay. Men kilè yo fin ba w 1000 goud la menm? Bon, e lè m lakay mwen. Enhen. An lè w lakay ou yo pot 1000 goud la ba w? Yo pot 1000 goud la ba mwen. Ok, ok. Kounye a kisa w ap di moun yo k al nan jèn yo, k al wè pwofèt la? Èske se yon bon pwofèt oubyen yon move pwofèt? Bon, se move pwofèt li ye pase pa yon bon pwofèt li ye pase pa bon pwofèt li ye pase pwofèt la bay manti. Depi jan Gérard pitit mwen te mwen te peyi lòbò, te mouri, te peyi lòbò, li vwayaje. Li bay manti paske menm se yon sèl pitit li mouri. Ok, ok. Ou konprann? Ok. Li mouri la, li gen 3 timoun. Ok, ok, ok. Youn nan menm. Ok, ok. Ou konprann? Antouka, mèsi bokou. Vwala. Ok. Yo di misye, w ap pran pòz ou avèg, yo ba w baton an pou mache mal kòmsi w kokobe. Epi ou wè sa pastè a fè? Li idantifye rad ki sou, lè w wè misye ap idantifye rad ki sou moun yo, yo gentan tou òganize l. E mal kwaze a misye a menm rad wouj sa a! Menm rad, menm pantalon wouj sa w wè ki te sou misye a. Mesye, si w wè nèg la, gade l mezanmi, mesye, gade li, men ni! Men sitwayen an, epi misye tèlman entè, pandan misye kouche atè a, Ou tande l di w pwofèt la di li te gen timoun lòt bò?